Tire nou, zanmi, nou kaka, tire nou, men! Merde! Ou konnen nou anba. Merde! Sa vle di ke lè m te pale w pa lòt bò manman. Ou t al rankontre avè yo lòt bò manman. Pitit sa moun sa yo fè m pase, moun sa yo fè m pase. Pitit, pou m sove lavi m, se vye kay la m oblije bay, se on anvlòp mwen te genyen, ki te gen on kòb ladan l mwen oblije bay li. Kisa manman? Manman bagay sa fini rive w, ou pa tou ale? Bon, m pa gon grenn pyès ki nan men m, m pa konn si tout pyès mwen si se pa t nan anvlòp la yo te ye. Kounye a la pitit m tou bay anvlòp la, m pa t menm nan chèche anyen. M pèdi tout afè m, yo maltrete m, yo ban m kou pitit. Mezanmi gade bandi ki gen nan peyi. Manman jan w wè m te di w la manman. Ou wè mwen menm. Fò w pa t koute m manman. Ou pa t koute m ou pa t ale manman. Se pa fòt mwen cheri. Ou konnen m gen lontan m pa vin nan peyi a. Ou pa konprann? M gen lontan m pa vin nan peyi a, mwen oblije pou m ta al gade ti kote ti kay la te ye a men m pa t tande w, ou pa t konn si, bon mwen menm pou mwen menm m pa t tande si w te di m si yo te pran kay la. Se ou menm ki fè m gen bèf sa yo. A e sa avè w m t ap travay ou fè m genyen yo. E ti bèf ou te ban mwen an? Se li menm ki fè m gen plizyè kounye a. Ou wè si m te ka jwenn vann manman. Si m te ka jwenn vann, m t ap ede w manman. Tande pitit mwen, bon mwen menm depi m vini an m pa ka jwenn ou pou m ba w anyen. Ou poko jwenn anyen non. Sa m ap pase nan peyi sa manman, m pa vle pase non. Mizè m ap pase kouri moute kouri desann nan raje. Ay, ay, ay. Pitit mizè. Moun yo imilye m wi. Yo imilye m, yo maltrete m, yo fè m pase anpil mizè pitit. Kenslove, si m te konnen te gon dam. Gad jan misye fè kè moun sote menn. Sak pase misye la menn? Misye fè kè m sote papa. Yo kote w sot la menn? Hein? Kote w sot la? Monchè, de nèg sot bat mwen la wi menn. De nèg sot bat ou? Enben e pa de nèg sa w ap mache nan forè a la? Monchè, ou pa gen kòb ti kòb sou ou la menn, ban m bay m bwè ti dlo menn. M pa gen frè. Oh. Tout nèg nan mawon. Yo, sak mennen w bò isi a la menn? Ap pase jwe, sa misye ap di m la menn? Yo, zòn bò isi a pa bon non papa. Li pa bon. Ah monchè vini monchè, w pa pè m monchè, ah monchè la monchè, w pa pè m, wè wè zam mwen an la menn, wè si m pa t kite zam mwen an lakay la la, Bondye di m pa sot avèk zam nan, bon chans pou mwen m pa sot avè l. Piga e de nèg ki sot bat lòt nèg yo la, patnè a la ki fè. Nèg yo te gen zam? Nèg yo pa t gen zam. Misye pa t esplike m li konsa. Nèg yo pa t esplike m. Ah monchè, ah monchè mwen sot nan solèy la monchè. Yo menn, ban m di w menn, ou wè bò isi a, bò isi a tèlman danje baz. E sou kadav wi moun ap mache la. M konn sa, men ou wè m ap mache m ap gad dèyè baz. W ap mache w ap gad dèyè? Oh. Enben, mwen pa bezwen w baz. Wè, dèyè zwazo m ale wi, dèyè zwazo m ale m manje wi. Nèg yo pran m, yo mete m kouche. Yo bat mwen. Ou di m ou gen zam dèyè zwazo w ale, w ap pase m nan kaka menn. Nou zam mwen m kite l lakay la mwen, bon chans mwen m kite zam mwen lakay la, si zam nan pa t lakay la, nèg yo t ap tire m wi menn. Gwo vye bòt wouj nan pye l. Ki Michelet? Gwo tenis wouj. M ap fizye misye, m ap fout misye nenpòt 4 bal. Wè m sot Jeremi, m moute 6 bal pou misye, m ap fout misye 4 ladan l, m ap kite 2 a pou lòt kò gang ki konn bò isi yo. Atò mesye pou n pa wont poutèt fi, pou nou youn soti pou tiye. Ban m di w, ok, pa egzanp, nou youn ta tiye lòt, èske fi a p ap rete? M pa kache di sa, mwen menm fò m fin a misye. Poutèt fanm nan. Ann fè vit pou n ale, m pa ka. Fò m fin a misye. M kontan wè w wi menn, sa k regle menn? Poutèt fanm nan, pa vre? Pou fanm nan menm m ap tiye misye paske misye tire kou sou mwen. Misye bat mwen anpil. Èske fanm nan gen lajan? Monchè, fanm nan gen paran l ki gen kòb, paske fanm nan gen manman l ki gen, k ap travay. Talè, talè, talè. Manman fanm nan ap vann nan mache e. Ok, mèsi. Nan Sikren an. Mèsi frè m, mèsi frè m. Manman fanm nan ap vann nan mache a. Ban m di w. Alò pou m gen 2 patnè m ki pral mouri poutèt yon fanm? Kòman? Oh. 2 patnè m ki pral mouri pou yon fanm? Kiyès ki patnè w la? Patnè ki fè erè sou mwen an patnè w menn? W ap tire m pou li? Non monchè m pa ka tire w pou li, mwen e patnè m ou ye, ou menm e kote w m t ale dènyèman lè nèg la te vin fè erè sou mwen an pou te ogmante pwen m. Tande non. E patnè m wi misye ye. Oh oh. Sa n ap pale la Ou poko bezwen sezi monchè, pa ou poko bezwen sezi. Misye e patnè m li ye baz, relax avèk bagay ou a tande. Poutèt yon fanm mesye n ap fè kaka. Kèt man! Pa mwen menm non man ki pap fizye misye non man. Paske misye gentan fè erè sou mwen fòm men pye misye fòm kase Stardens. Poutèt on fanm. Misye banm kou! Nou raz mesye. Misye banm kou man! Poutèt on fanm moun ap fè pil eskandal nan lari. Imajine w kounya fanm sa. Ou gentan pa atansyon moute 200 pasan la. mwen byen, m pa mwen. Atè, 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 atè. Bòs la. Kouvèti. Bòs la nan menm wi. Leve, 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 leve. Leve, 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 leve. Leve la. E bay ti piti a. Piti di la. Oh. Ou kouri konsa? Pa tiye yo non. On fanm ta kite w, li, fò imajine w fanm nan ta ni kite w li kite misye, kounya la, kòman n ap santi nou? Ou wont la. Ou wont la. Fanm nan renmen m. W ap santi wont menn. Fanm nan renmen m. Pa gen kote m envite fanm nan pou l pa vini. Mesye, relax nou tande pou n viv mesye. Baz m kontan wè w men. Fanm e pase y ap pase wi. Fò w ban m nimewo la pou n pale wi. Kòm telefòn mwen. Ban m ba w, ban m ba w. Fè sa vit pou nou pale. Li gen kòd wi menn. Se kòd la. Fò m Madanm ou genlè bezwen w al ba l bagay la, li cho papa pou l ale. Bon, ou konnen, e konsa. M gen bagay, m gen bagay enpòtan m pral. Yo, ban m di w. Relax tande avèk Paulo a. Vye ti vòlè bò isi a papa fò veye pou w pa pran fanm sa nan men w. Pa enkyete w sa, Bice. Sonje sa m di w? Relax avèk pawòl w ap chache Michelo la men. Nèg yo e patnè m ye. Si okontrè, si w wè misye, di misye m bezwen l tande. Ou tande menn? Yo, apa misye pèdi menn, sa, oh. Non, e pa anyen monchè, non. Sa w konnen k pase? Gade kaka, m ap pale a misye menn, je misye rete devan fi a sèlman menn. E pa anyen monchè. Ale youn nan mouchwa yo nan tèt yo. Banm Stardens man. Wap mwen men, wap mwen men, wap mwen men. Dam nan di m pa pwoche. Mwen menm mwen oze m, mwen joure dam nan wi. Monchè se jiskaprè m al mande dam nan eskiz paske dam nan te gen rezon l. Mwen di dam nan se li t madan bandi yo. E poutan se nan se nan bò m, nan pitye m li te ye. Kennsòf m pa kache di w mwen tèlman sezi bagay sa, m tèlman sezi. M pa gon kote pou m mete kò m. Manman, Bon kounya pwoblèm ki plis. Oblije rete. Rete. Sa vle di wè yo estab lòt bò a nèt nan kay la lòt bò a? Gon towo t vin sou mwen, li ouvè 2 bral sou mwen map m pa kache di w sa. Si m bon se jou lanmò m ki te rive Bondye. Bon, mèsi Bondye. Bondye. Mèsi Bondye. M pa konn kilè m prale, m pa konn kilè m prale, m pa konn kilè m ap jwenn pyès yo. Kote w ta pral la menm manman? Bon, e soti manman mwen oblije ap mache nan zòn nan pou m gade si m te ka jwenn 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 paspò a. M pa konnen ki moun ki te ka pale, on bandi parèy yo te ka pale pou m te ka jwenn pou m te ka jwenn vye paspò a pou m ale, vye kat mwen. Mèt nan nwit, mèt nan nwit m ap bat si m ka fè on pase anba m wè si yo pa jete l. Ou kwè w ap fè sa pou mwen cheri? M ap fè sa paske ou konnen paspò li e pyès li ye, e pyès li ye, e jete y ap jete l. Paske m toujou nan forè a mwen menm m ap gade, m ap gade pandan m nan forè a m wè si yo pa lage l kèk kote pou mwen. E pa anyen. Se jan fi an kanpe a m tap gade l menm. Mèsi frèm. Ou tande sam di w menn? Relax avèk pawòl goumen pou fanm ou an baz. Jere l wi. Ya menn. Fanm sa m ta jwenn fanm sa m ta tòde l men. Fanm nan bèl men. M ta tòde fanm sa wi men. E misye patnè m li ye, m konn sa m pral fè wi. M ap chèche yon fason m tòde fanm sa kanmenm. Manzè twò bèl. Manzè gra tou wi men. Shit, misye di m patnè a e patnè l li ye men. Kyèt, m ap kase pye misye kanmenm, m pa bezwen konnen. Pitit mwen fò w pridan wi. Fò w pridan paske moun sa yo ou menm ou pa gon goud pou te gen pou bay bon mwen menm mwen menm si se pat ti kòb la m te gen moun yo tap tiye m. Ou menm fò w pridan nan zòn nan paske ou konnen ou menm e nan zòn nan ou ye yo ka yo ka veri ap veye w la bon mwen menm m tou pè pale avè w. Bal sou mwen deja manman. Te pete bal sou te pete bal sou mwen. Gwo m wap gad lòt bwa manman. M pa konnen, Bondye fè m gentan vole m sa m tonbe anndan. Malgre m tonbe anndan, yo pou moute tèt m y ap pete bal dèyè mwen, m vole m soti m ale. Se sa k fè fò w pridan wi. Se sa k fè fò w pridan. Men manman m pa ka kenbe w la nan pale anpil non. Men wi bon mwen menm mwen tou pè l wi. An ale tande manman. Gon ti wout la m pral montre w ti wout sa e ladann pou pi pase pase yo pa renmen. M pa renmen kwaze w nan ti wout sa ladann m toujou m toujou fè. Wi. Tande tande manman e wout sa nou pa wè bò isi a menm men wout sa e la m toujou fè nan ti wout sa w wè la manman. Ladann pase la m toujou fè. M toujou pase nan ti wout sa. Mezanmi gade non pwoblèm moun ye mezanmi. Wè si m te konnen m pat menm kite w pase nan gran chemen nan ti wout sa m tap fè w pase mwen. Ti wout sa w wè la, ladann e la m toujou mare bèf mwen yo. Nou pa bezwen enkyete w non manman, ale manman, fò pase wi, fò ale manman. Gadon peyi moun ap viv mezanmi, sa ki sa? Manman. Wi di. Ok manman. Ok Kenz, ok, ok. Manman, ale manman, pa konnen m mare ti bèf lan, pa fò m al dèyè l pou ou. Men manman pa fè la non. Ok, ok. Fè la konsa, wap wè ti bèf lan al fè konsa. Antouka papa m pa an afè men, e ou k an afè mwen, m lage pye m jwe. Jou va jou vyen, kaka je va linèt. Apre wa kriye. Pa gen pwoblèm. Gat mesye, gad kote m sot pran baton la mesye. Shit! Bondye pou mwen, zam nan pat sou mwen non mesye. Gèt! M lage pyem, zòn bandi sa pa bon menm. Merde! Manman, m ale manman, m ap tounen m al jwe ti bèf la manman. Ok, ok, ok. Pridan wi pitit mwen. Ok frè Kinslove. Dakò. Mezanmi. Ma ke touye vye madanm nan ban mwen mezanmi. Sa l vin fè an Ayiti jan peyi sa ye la. Bon vye bèf la m pa ka kite l. Mwen m oblije fè pa la, m pa fè bout ti wout la ankò. Oh oh, sa wap fè konsa? Epi wap tire. Ah, ou fou? Kijan? Ou te ka rete kè dam nan wi. Enben, ann ale non. Ou konn se pa moun baz yo ki voye l la? Depi ou wè yon moun e moun baz. Ou fò pridan wi. Ey madanm kanpe ou gade dekò se madanm nan kem oh oh kote l pral la. Menm bandi yo kap tire sou mwen. Menm bandi yo kap tire sou mwen. Yo te dwe tou touye w monchè machè gade kòman madanm sanwont lage m. An sa w te di m ki rive w la lè m ta pran w retounen ankò. Pa t al dèyè l la. Kay la, ou te sipoze mete l nan yon bouwèt ou al mete l kote w pral avè l la. Paspò m nan wi t pèdi cheri. M ap chèche paspò a pou m ka al degaje m te di w sa. Dekwa w di se yon limena ye, se yon dyaspora w ye, dyaspora kòman rele w ye. Ou pa ka Tout pyès mwen pèdi wi, tout papye m pèdi nèt, papye rezidans mwen pèdi, kat rezidans mwen pèdi tou wi. Kòman w te fè fè yo premyeman? Lè w t ap fèk fè yo a kòman w te fè fè yo? Men cheri m pa ka ale avè yo. Ou pa ka ale avè yo? Ou pa konprann fò m vin chèche yo. An men tounen non al dèyè yo non. Poukisa w bezwen kouri? Poukisa w pale avè m konsa? Pou m di poukisa w pale avè m konsa? Lè yon moun mande w eskiz ou dwe padone, ou dwe di padon lakay ou. E lè nou mouri pou n korije, e sab avèk siman, Men ou pa montre w gen kè non. Pou korije nou lè nou rive anba tè. Ou pa montre w gen kè paske m te mande w eskiz. Ou dwe padone m. Gade m ap kouri kote w la e pouse w ap pouse m. Bon frekansite w te fè avè m nan, si m te jwenn vòlè yo, m te fè yo ba w nenpòt 4 kalòt nan machwè w kounye a w di m kwa. Oh eskize m cheri. M te padone w. Kot sa ye timoun? M pa konn moun sa. Bon men sa misye pa konnen. M pa konn. Humm sa ye.